Komisè Beauvoir di m ke li pa arete w pou sa yo repwoche w lan, li arete, fè metrize w le fèt ke lè l voye rele w nan biwo l lan, lè w parèt nan biwo l lan w te ame, epi lè l ap pale avè w ou fè jès, tande non, tande, fin tande, fin tande, fin tande sa m di an epi aprè w ap reyaji. Epi lè l ap pale epi w fè jès pou manyen bò kote w, e se lè sa l fè metrize w. Èske se vre? Mesye, Bondye, Bondye nan syèl ap tande m. Ke m disparèt pandan se tan m ap pale avè w la la. Se manti. Se mwen gen moun, m pa gen mantalite m, se pa stil pa m pou m bagay. M sonje kisa. Dayè si m pa t responsab, anpil lòt komisè di se te yo menm, bagay la pa t ap pase konsa, yo t ap fè anpil dega, yo t ap fonse sou mwen, yo t ap bay. Men menm mwen gade le kalm mwen. Mwen kwè nan Bondye, mwen kwè nan la sajès. Mentnan m kwè nan Sentespri, mwen kwè ke nan lalwa. Donk, si se te lòt nèg, si se te lòt nèg, li pa t ap pase konsa, paske si te pakè a, se t ap yon ben de san, t ap gen moun anndan pakè a. Anndan pakè a. Se pa premye fwa li fè sa, tande, se pa premye fwa li fè sa. Bon, ou abije tire sou tèt avoka. Li te pran tèt yon avoka anndan pakè a. Bon, se yon moun fou. L abitye pou fè bagay dwòl. Yon nèg konsa yo pa ka mete nan tèt yon pakè. Lè Beauvoir pale moun pou sa l ap fè, Beauvoir se nèg ki al pran lajan, ki al pran 30 dola ameriken nan yon otèl pou afè tè. Se bagay sa yo ke li fè m konnen. Kounye a li pa vle m repete ba yo. Kounye a li sispèk ke m se mwen ta pale. Kounye a li fè sa. Dayè Beauvoir menm, dayè, menm lèske m ta komèt, menm lèske m ta lage, m se yon komisè gouvèneman, m ta lage. Aksè valab san leson. Lefèt ke mwen siyen siyati valab, mwen ka libere. Pou sa ankò se pa EDH, EDH, ke moun yo fè aplikasyon kont. Konbyen moun yo fè aplikasyon deja? On mwen di moun yo ke aksè pa yo menm pou yo prezante ke nan pakè a. Paske moun yo te gen pou al nan EDH pou y al fè, men komisè te ka mande m esplikasyon. Si l estime ke e sa m pa konvenk li, li gen pou l fè yon rapò li ekri ministè a. Paske mwen apateni a yon ministè ki rele ministè de la jistis. Ou se avoka, komisè a pa chèf mwen. Komisè a se yon administratè di pakè, li gen dwa de sou se dosye, li ka poze m kesyon, kesyon, dosye. Men kesyon pou komisè a arbitrèman, ilegalman, li rale zam nan tèt mwen, se tantativ dasasina, komisè a se tiye l t ap tiye m. Si m te, si m te fè menm jan avè l, se yon vagabon, se yon vwayou, se yon delenkan, se yon bandi. Donk yo mete l nan tèt yon pakè k ap rale zam sou tout moun. Meyè bagay la se fè rapò, ekri ministè a. Se sa pou te fè. Donk ou lè konsa ou pa ka fè donk se yon komisè menm jan avèk mwen ou ye, ou konnen kote nominasyon nan fèm, mwen konnen nominasyon nan menm, ou pa ka kare mwen pran zam pou ale, se tèt mwen, lè ou gen tak bandi lou, nèg ki dèyè yo se, nèg sa yo se nèg dye, nèg gran ravin yo ye. Nèg ki dèyè do komisè lan. Donk tande non, komisè Dimanche, di nou non kòm komisè gouvènman, devan yon evènman konsa ki rive nan pakè Kwadèboukè a, Kòman amonizasyon an pral ye la ant ou menm avèk komisè Beauvoir la m wè l ap trè trè difisil pou nou travay de pè e fòk nou travay de konsè di nou kisa chèf yerachik nou ministè lajistis avèk CSPJ di nan ka ou menm avèk komisè Beauvoir nan Kwadèboukè. Jiska mentnan ministè pa janm di anyen mwen ekri ministè a mwen fè l pale sa. Ministè a pa janm di anyen, yo pa janm di anyen. Dayè, se yon wont pou majistrati. Se pa wont pou mwen menm. Se pa wont pou mwen menm. Mwen se yon komisè an fonksyon, m pa gen lèt nan men m. Se yon wont pou la magistrature. Se sistèm nan kraze. Yo mete yon delenkan, yo mete yon vagabon, yo mete yon vwayou nan tèt yon pakè ki ta oblije tiye 7 avoka. Pou komisè gouvènman, kòm ou sot di, se yon pè de fanmi, se yon rasanblè, se yon moun ki la pou mete lòd, pou mete, se yon chèf dekip. Men ki pa gen, ki pa konpòte misye, konpòteman misye se konpòteman ti bobo, se konpòteman raketè, men ki pa konn anyen. Konpòteman misye kon bagay. Lòske w fè sa devan yon jistisyab, devan moun, tout moun ap gade. Se yon lèd pou lèd pou moun ki renmen bon nan tèt pati sa. Se yon lèd pou nou. Se yon prezidan pou yo tande, se minis ap tande, se yon tande, se yon lèd. Ou pa ka pran komisè an fonksyon. M panse ke minis la gon mo pou l di. Paske lè w fè sa, ou avili sistèm nan. Ou pa ka pote, ou pa ka pou, ou se pou m fè. Ou pa ka pou tout sa avanse avèk. Tande, tande, komisè. Li pa vle moun. Se objektif li, se retire tout moun nan pati a, se pou l jere pou kont pa l, bay se diktatè, se yon diktatè li ye, se pa premye fwa l ap fè sa. CG, CG, komisè, fò pa ale nèt non, fò pa pedale nèt, tande non, n ap poze w kesyon, e men komisè a li menm, li pral, tande nou komisè. Komisè, tande, tande, tèt repoze. Tande, nan premye bagay m ap mande w, ou nan yon chanm ki vrèman fon. Kominikasyon, se lemond k ap tande. Yo bezwen konn sa k te pase. Mwen menm m sezi de twa eleman nan sa w di a. M pral poze w yon kesyon la, ekate chanm nan, ekate telefòn nan twò prè bouch ou pou w reponn kesyon sa pou tout moun tande. Ekate kote w ye a, paske l gwo solèy, soti anndan fon ke w ye a. Komisè, kòm komisè di gouvèneman, di nou, avèk ki moral, o non de ki etik, pwobite w ap toujou rete nan pakè Kwadèboukè pou ap tande moun, pou ap jije moun, pou ap pran santans, pwononse, pran desizyon, alòske devan tout moun, yo te mete w nan gadavi pou kesyon lajan w pran anba tab pou libere moun yo t arete nan vòlò kouran. Premye kesyon, m pa pran lajan. M pa pran lajan, m pa komisè pa ka kote ke m pran lajan. Moun yo fè aplikasyon, se son des sitwayen ki yo gen kay yo, yo fè aplikasyon pou EDH, kontè yo pa t ko ba yo l, EDH pran ti tan. Donk, antretan, m te libere yo pwovizwaman, pa yo menm pou yo prezante e nan pakè a, e answit ka regilarize yo. Sa m pa, afè lajan, m pa pran lajan. Se ap peye moun pran lajan yo. Ok. Dezyèmman, mwen pa wè men menm ki pral travay bò kote yon nèg, yon bandi konsa. Dayè, li di ke l ap tire m. Wi, li di ke l ap tire m. Yon nèg konsa, se pa moun pou moun travay bò kote l. Yon nèg konsa, se yon nèg pou yo mete nan sant psikatri, se yon moun fou. Finalman, l ap fini pa tiye yon moun anndan pakè a. Yon nèg konsa, li kraze majistrati a, li kraze pakè a, pakè a tèt anba. Menm lòt komisè yo, yo pa vin travay. Donk se yon wont pou le sistèm jidisyè, se yon wont pou la majistrati. Mwen panse ke ministè ap tande, minis lan, direktè afè jidisyè la, direktè jeneral la ap tande, y ap pran nòt de sa m ap di yo la. Mwen apateni a yon ministè ki se ministè de la jistis, yo pa ko janm deside, m pa wè ki moralite, m pèdi moralite mwen, mwen pèdi bon sans mwen, mwen pèdi kontwòl mwen, tansyon monte m, sik mwen monte m, paske Bovwa fè tantativ dasasina avèk 4 bandi Gran Ravin ki se tiyè a gaj, ki dèyè l, k ap ba yo presyon, k ap kouri dèyè moun, k ap bat moun. Donk m pa gen moralite, m santi ke m pa gen otorite pou m al travay kote nèg konsa. Dayè m fristre. Chak lè m wè misye, m wè se yon bandi. Chak lè m wè misye, m wè se yon delenkan. Chak lè m wè misye, se yon kriminèl. Chak lè m wè misye, se yon tiyè. Donk se yon nèg ki pa gen reflèks, okenn reflèks, li pa gen konpòteman, li pa gen moralite pou komisè gouvèneman Kwadèboukè. Paske m panse ke komisè gouvèneman se yon rasanblè, se yon pè de fanmi, se yon moun lè yon bagay rive yon jiridiksyon oubyen nan yon pakè, li la pou l tranche, pou l rele pou fè reyinyon, pou l fè rapò, ou fè rapò, ou pa rele moun, ou pa met zam nan tèt moun. W ap fè rapò, w achte rapò bay ministè, a se moman la, ministè ap rele m, moun ki fè ak la, se pou di sa pou sa pou fè. Men yon nèg konsa, se nèg ki, men yo pa konn konsa, l abitye tire sou tèt avoka, li te tire lontan, bawo a te kouri dèyè l. Se kouri dèyè l Kwadèboukè. Li se nèg, menm madanm li, li abitye kouri dèyè l, madanm nan kite l poutèt bagay sa wi. Li pran yon zam l ap kouri dèyè fi a wi. Fi a tonbe kouri, l ap kouri dèyè fi a. L ap kouri dèyè madanm li avèk yon zam. Bon, ok, nou p ap rantre nan sa yo. Pa tande. 30 milyon dola meriken, l al pran nan otèl. L al pran 30 milyon dola meriken nan otèl pou al fè tè. Kounye a, li tande ke m konn bagay la. Li tande m konn bagay la, li konnen ke m pral di otèl. Kounye a, li fè sa sou mwen, li panse se mwen li avili. Le méchant fait toujours mieux qui se trompe. Mentnan li te panse se mwen li t al avili, li avili sistèm nan, li avili tèt li. Lè w pran komisè an fonksyon, se sa fè m pa reyaji tou. Ah bon! Gen moun ki di l ap se la, l ap bay, l ap bouche. Non! M kite l, m kite l. Bon, tande komisè, komisè men sa w ap fè, men sa w ap fè, w ap ban nou tout non, paske nou sot di komisè Dimanche, gen anpil moun k ap rele mande nou ki Dimanche. Non konplè se? Dimanche Jean Roby. Dimanche? Jean Roby. Jean? Roby. Ok. Dimanche nan se non de fanmi w? Wi, wi, wi. Ok. Donk, n ap fini, wi, n ap fini. Non, non, tande non, tande non. Lòt komisè a bezwen reyaji a cho. Di nou, briyèvman, Depi aprè skandal sa, la justice ne vit pas de scandale, elle en meurt. Depi eskandal Kwadèboukè a, depi lè yo fin mete w nan gadavi an, èske w syeje? Èske w kontinye ale nan pakè a? M ale, m ale, paske m pa ka abandone pòs mwen. Mwen pa kapab abandone pòs mwen. M ale, m al nan biwo mwen, mwen chita, men moralman m pa bon. Moralman m gwo tris. Paske lè yon nèg konsa, yon moun, yon modi konsa, lè yon nèg a rale Ou di sa yo, ou di sa yo deja, nou pap chita sou yo. Yon lòt ti kesyon kout. Depi lè w tounen nan pakè an, aprè gadavi an, kiyès ki te fè entèvansyon pou ou, pou l te retire w nan gadavi an? Èske w janm wè avè l depi aprè ou sot nan gadavi an? Les autres substituts commissaires du gouvernement, lè yo fin tande bagay la, yo tèlman sezi, yo kouri, gen kriye. Gen kriye, gen anpil ki kriye. Se te Getsin ki entèveni, se te tout Delson, komisè Emilode. Bon, se te nenpòt 20 a 22 ki entèveni. Lè misye sa, misye te pran bagay la rèd, li mande eskiz, li wè bagay la rèd, li di e pa fòt li, li sou le coup de l'émotion. Paske ou pa ka fè moun fou. Li pou apa li kap diskite. Paske lè w komisè gouvènman fòk le dwa se la lojik, le dwa se le bon sans. Ou pa ka pran moun ki pa gen bon sans, yon moun fou, w ap mete pye nan tèt. Se premye fwa sa fèt wi. Bon, tande, tande, komisè gouvènman, n ap fini. Di nou, sa n pral di a pral fè ri, petèt l ap fè oditwa la ri tou. Ou sot nan gadavi epi w al nan biwo, w al syeje kòm komisè gouvènman? Bon, jisteman, bon, y ap fè, men se pa mwen menm, se pouvwa, oblije, paske sa m pral fè, lè misye fè bagay la, lè bagay la rèd, lè misye santi l tout jistis la, tout moun konbat kouri, se yon eskandal, se yon moun fou, sa misye pa fèt pou l sou moun, se yon sans yo mete l, se yon nèg ki pa gen bon sans, misye avili tèt li tou wi. Li kraze majistrati a, li kraze pakè a. Franchman, lè nou te gen pwoblèm pèsonèl avèk yon moun. Epi dezyèmman tou, misye gen pwoblèm pèsonèlman avèk mwen, m ba nou lòt bagay. Lefètke misye te konnen ke se Ekselans Jean Sanon ki te nome m, paske yo te revoke l pou malvèsasyon, yo te revoke l pou pakèt bagay, se revanch li vin tire revanch. Se revanch, paske lè w konn yon ou fèt pou bliye yon pakèt bann bagay. Lefètke yo te revoke l, li menm li vini pou li revoke moun tou, pou l bagay. Men, byen konte, mal kalkile. Donk misye fè tou li nèf, tire twòp. Komisè n ap fini wi la. M ap tann dabò Pè Etènèl e m ap tann misye reyaji. Maten an la w ap monte nan pakè a aprè entèvansyon sa a? Wi, m ap tou monte. M pa revoke. Ou pa enkyè? Ou pa pè? Ou pa pè? M prale, m prale, m chita, m chita, m prale. 30 mil dola ameriken l pran pou afè tè. Ki tè? Nan ki zòn tè sa a te ye l t al pran 30 mil dola ameriken nan otèl la? Bon, se yon tè nan Kwadèboukè, anpil moun konnen l. Se pa, e pa, misye, se swivi dosye l vin fè. Se bagay pèsonèl li vin regle. Se pa bagay ministè. Se pa bagay peyi. Si w pa vin regle bagay, si w pa vin regle bagay pèsonèl, e pa, nou pa regle Ekwatè. Se regle administrativman palan. C'est ce qu'il fallait faire. Se fè administrasyon. E ou sèlman k te konn afè 30 mil dola? Nan pakè a, e ou sèlman k konn koze 30 mil dola ameriken an? Bon, non, men gen, non, men gen moun ki konnen, gen, e pa tout moun ki konnen. Gen moun ki konnen tou. Ou konn pale sa? Ou konn pale sa a lòt moun? Se yon maten m tande, se yon maten m tande e gen enfòmasyon ke m, gen lòt enfòmasyon ke m genyen. Donk, yon fason pou se, kòm mwen apateni a yon ministè ki se ministè de la jistis, ministè a pa ko reyaji, mwen rezève m dwa pou m pa pale twòp, m bon ak la, ou konnen bagay la, ou se yon avoka, ou konnen sa yo. De la pwosedi, yon bagay pou sa pa t bezwen rive nan yon sitiyasyon parèy. Dakò. Donk, se yon bagay ki bon fèt, se de rapò pou te fè, ou pa fè rapò a, ou aji an konpòteman ti bobo, an bagay diktatè, vye diktatè ankò, ou pa gen bon sans, ou pa gen lojik, ou pa gen, li pa, komisè a pa gen kontwol de li menm, se yon moun fou, finalman l ap tiye plis moun anndan peyi a, li mete peyi a an dèy. Bon, komisè, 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 ann fèmen non. N ap, mwen menm m ap di w pou respè pou jistis ayisyèn nan, byenke kèk jou m ap di ke jistis la vrèman ap demoli anba chal, bon, anpil moun pa janm tande. Kòm mwen te wè otorite yo, minis jistis, CSPJ pa janm di anyen de sa k te pase Kwadèboukè a. Lè n ap pale yon peyi, n ap pale yon peyi k deperi nèt, mwen a Guerrier nou fè ti parantèz epi nan moman n ap pale sa, m pa t menm vle pale l sou radyo. Tèlman pou mwen, m wè se yon bagay ki lèd, ki lèd, m pa t vle pale l sou radyo. Donk, ou bay eleman presizyon yo. Nou pral pran son klòch pa komisè an chèf lan. Enben, du courage mon frère. Donk, ou di ou pral nan travay, précaution est de mise. Bòn jounen.